hello, hello, tout fanmi ak zanmi nou yo, kòman nou ye? E jodi an nou tounen pou nou prezante yon resèt. E avan ke nou kòmanse, nou vle pwofite okazyon sa a pou nou di nou tout mèsi ki te gade videyo yo, e ki pataje yo, ki abòne tou, nou di nou mèsi anpil. Ou menm ki poko abòne, nou ap toujou ankouraje w, piga w bliye fè sa, abòne a chanèl nou an pou w ka pa pèdi okenn videyo ke nou poste e w ap aprann anpil bagay tou. Jodi a nou pral, kòm nou te gentan di w, nou pral fè yon diri avèk pwadchous e avèk dyondyon. Rete branche, n ap tounen talè pou nou montre w kòman nou pral fè diri sa. Ok mezanmi, sa se tout engredyan ke nou pral itilize jodi an pou nou fè diri sa. Sa se kokoye, sa se poud kokoye a, ou ka itilize nenpòt kokoye ke ou genyen. Dlo a, sa ki bout la, se poud la mwen genyen jodi an, m ap itilize l. Mwen gen yon kiyè edmi epis ayisyen ke m prepare. Kòm nou konnen sèl la ap toujou la, nou gen sèl, nou gen yon piman vè la, yon piman pike ke m gen jiwòf ki pike ladan, n ap bezwen lwil avèk bè, ok. Epi nou ap bezwen diri a tou, mwen lè m ap fè diri kole, mwen itilize diri blan e diri das jòn nan. Diri jòn nan gen anpil vitamin, mwen toujou melanje tou lè 2 ansanm. Epi mwen ap mete kribich tou nan diri sa a. Mwen gen djondjon an la, pwadchous la. Sa se yon lay avèk sèl. Sa se chicken bouyon an ki ap bay diri an gou. Epi mwen gen poud jiwòf ke m pral mete nan diri sa a avèk yon pake pèsi. Ou kapab mete ten tou si ou gen ten nan bouke a. An nou kòmanse san nou pa pèdi tan. Premye sa m ap fè, mwen gen yon chodyè sou dife an la, dife an li gentan limen, m ap mete lwil la ladan l an premye. Ok, lè m fin mete lwil lan, m ap mete epis la fri, byen fri ladan l. M ap mete sèl. M p ap mete tout. Kounye a m ap mete pwa fri. M ap kite pwa byen fri. M ap toufe li pou pwa kapab fri, byen fri. Apre sa, m ap montre nou lòt step yo. Sa m ap fè kounye an, kòm mwen di nou se avèk djondjon ke m pral fè diri sa a. Djondjon an, ou ka fè l plizyè fason pou kapab jwenn vrè koulè djondjon an. Djondjon an, mwen gentan netwaye l, mwen retire tout sa ki pa bon ladan l. Ou ka mete djondjon an bouyi nan dlo. Ou ka griye djondjon an, aprè sa ou mete dlo ladan l pou kapab jwenn vrè koulè djondjon an. M ap griye l, lè m fin griye l epi m ap mete dlo ladan l pou l kapab detèn pou m jwenn tout koulè djondjon an. M ap pral griye djondjon an nan penn sa. Ok, djondjon an fin griye kounye an. M ap fèmen dife an. Sa m ap fè, mwen pral mete dlo nan djondjon an pou l kapab detèn. Ok, m ap mete djondjon an detèn la a paske li griye. Pou m kapab jwenn tout koulè djondjon an. E m ap tcheke pwa a. Pwa a gentan ap fri la, li gentan ban m yon bèl koulè. Sa m ap fè kounye a, m ap mete kribich yo fri avè l. Nou pa bezwen epise kribich lan paske lwil lan li gen epis tout bagay ladan li, li ap pran, l ap gen gou. Ou kapab rache yo piti peti mòso oubyen ou ka achte kribich ki pi piti an. Se gwo an mwen genyen. Abityèlman mwen konn mete sa ki pi piti an. Men mwen genyen gwo an, mwen mete l. M pa rache li. Si w vle tou, ou ka rache yo an peti mòso pou kapab mete li nan diri an. M ap rekouvri l ankò paske m bezwen pwa a plis griye avèk kribich la. M ap kouvri l ankò pou kèlke minit avan nou ale nan lòt step yo. Ok, nou pral tcheke pwa a avèk krevèt la pou nou wè kòman li ye avan nou mete dlo. Nou ka remake pwa a byen fri. Sa m ap fè kounye an, djondjon an mwen te mete tranpe a, m ap itilize men m, nou ka remake lè w peze li kòman tout koulè a ap sòti paske li te griye. Oubyen ou ka bouyi l tou, kèlkeswa jan w vle fè l. L ap ba w tout koulè djondjon an. Peze l a men ou pou kapab retire tout ji nwa a. Pou l kapab bay diri a yon bèl koulè. Ok. Itilize paswa sa pou m koule l. Gade kòman dlo an vrèman nwa, nwa, nwa. M ap jwenn ji ladan l toujou. M ap lave l yon dezyèm fwa. Toujou pire li. Epi Ok, pandan dlo an sou dife an, m ap ajoute kokoye an. M ap mete bè lan tou. M ap mete piman an. M ap mete pèsi an. Ou ka ap mete ten. M pa gen ten, sa k fè m pa mete, ou ka mete ten nan pèsi an. Epi, m ap adisyone lay la, chicken bouillon an avèk poud jiwòf la. Mwen kite tout bouyi. Lè dlo a fin bouyi, mwen pral goute li pou m wè si tout bagay ase sèl. Epi, pou m kapab lave diri an, mete bouyi ladan. Sa se bòl ke m pral lave diri an. Kòm mwen te di nou, m fè, m mete diri blan e diri jòn. M ap vide diri jòn nan, blan an. Sa se diri jòn nan. Melanje yo ansanm. Epi m ap tann dlo a bouyi nan 5 minit, m pral lave diri an pou m mete ladan. Ok mezanmi, kòm mwen te di nou fò nou tann dlo a bouyi avan nou mete diri an. M ap tcheke dlo an, dlo an bouyi. Sa m ap fè, m ap goute li pou m wè si li gen gou, si li gen bon sèl avan m lave diri an mete ladan. Li gen sèl, li gen gou, sa m ap fè, m ap lave diri an pou m mete nan dlo a. M ap jete dlo a avan. Epi, m ap mete diri an. Youn nan sekrè pou nou konnen si dlo a li vrèman bon pou diri an, si l ase, fò tèt diri an rete sou dlo a. Depi w wè tèt diri an rete sou dlo a, sa vle di diri an pap pa dlo a pase pou l kuit li. Ok, lè diri an fini al nan dlo a, pou evite li pa fè boul e l pa kole, nou pase kiyè lan pou nou brase li. Aprè sa, nou pap kouvri l kounye a, paske si nou kouvri diri an avèk tout dlo sa, diri an ap pat. Nou kite l bouyi jiskaske nou wè diri an sèlman. Aprè sa, nou kouvri, nou toufe li. Lè nou fin toufe l, lè nou wè diri an sèlman nou toufe l, epi n ap desann dife a nan nivo pou l just toufe l pou li kuit. N ap retounen talè, lè diri an fin bon nèt. M ba nou tout esplikasyon, kite dlo a desann nèt, n ap wè diri a sèlman. Aprè sa, n ap toufe li, nou desann dife a sou lo, epi pou diri an kapab kuit. Ok mezanmi, kòm mwen te di nou, fò nou kite dlo an desann pou nou wè diri an sèlman, epi nou ap, m ap desann dife an sou lo oubyen sou 1 edmi pou diri an pa boule, epi m ap toufe l pou li kuit. Aprè depi, aprè yon 30 minit nou ka tcheke l ankò, aprè yon 30 minit li sipoze kuit, epi n ap retounen talè, nan yon ti moman ki pa twò kout. Ok, lè an rive, nou pral tcheke diri an pou nou wè kòman li sòti. Si li kuit. Nou ka remake, m pral, m ap goute li pou m wè si l kuit. Ok mezanmi, diri an kuit. Sa m pral fè, mwen pral mete l nan yon pla pou m kapab fè prezantasyon an. M ap tounen talè. Ok mezanmi, sa se finalite diri sa ke nou t ap prepare pou ou jodi an. E nou espere ke ou te enjoy videyo sa. Mèsi deja paske ou gade l. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.